ba nou non w avèk non atis ou? M ap di bonswa tout moun, m ap di bonswa fanatik mwen yo. Kòm nou konnen l deja, non pa m se Princess Woodline Chéry ki se non atis mwen, e non pa m se Woodline Chéry. Non pa m se Buteau Jean Claudy, kòm tout moun konnen, e m pran long pakou avèk Wyclef Jean, nou fè yon ta de choz an tèm de bagay ke nou kreye ansanm. Donk, non pa m se Buteau Jean Claudy, non atis mwen se Bidjou B. Non fanmi pa m se Martine Baroulette, non aktris mwen se Kirsty. Bonjou, bonswa tout le monde. Sa pral depann de kilè ou pral gade videyo sa. E non pa m se Jetro Auguste e non atis mwen se aka GG Lover. Lè senaris lan te prezante w senaryo an, kòman w te wè w nan wòl ou pral jwe an? Bon, kòm nou konnen, se mwen ki senaris la paske se mwen ki ekri li. M te santi m byen, m te santi m fyè pou m ap ekri yon senaryo konsa ki se difikilte relasyonèl. M te santi m vrèman rejwenn mwen nan chak sèn ke m t ap ekri yo. M te twouve m te vrèman avèk, se te yon plezi, yon fyète pou mwen, pou m te jwe kote Princess Wideline, paske m wè li gen anpil devosyon lakay li, li gen anpil bagay lakay li an tèm de enèji. M di, en en, fòk mwen aksepte envitasyon sa pou m ka jwe kòm yon aktè kote Wideline. Bon, m te santi m an jwa paske se sè m ki te envite m, zanmi m, afè pa m. Lè l te fè m envitasyon an, m te santi m an jwa paske si l envite m nan yon sèn, se ke li konnen m kapab, m ka jwe. E se te tout yon satisfaksyon pou mwen, byen ke se yon moun ke mwen renmen anpil, e mwen renmen ide l vini ansanm avè l la, m panse ke mwen pral kapab jwe wòl la, byen ke m poko kòmanse. Kòman w santi w lè w nan tounaj avèk tout lòt aktè oswa aktris yo? M vrèman m santi waw, m santi m byen, m santi m anfen paske moun yo tèlman, aktè yo tèlman sweet, yo tèlman gen, yo bay ankourajman, yo tèlman sou sa, yo devwe pou ke yo jwe ansanm avèk mwen. Tounaj la se te yon bagay ki te reyèlman plezi, m pa ba w manti, m te vrèman fyè lè m toujou avèk aktris yo, avèk aktè yo, avèk pwodiktè an. Donk sa vle di ke nou vin kreye yon fanmi, nou familyarize nou, m santi m vrèman fyè. Epi tou se kòmsi m ta di nou te byen depi plis de 20 tan de sela. Donk m aksepte kolaborasyon an, se tout yon, e se tout kòmsi m ta di yon, m te ka di w yon fèt, kòmsi m ta di w byen, yon plezi de kòdyalite avèk tout staff la. So, se te yon reyèl plezi e pa w manti, m santi m nan yon staff nòmal. Alò, m santi m lakay mwen, antre fanmi. Lè Farinay ap filme m, epi Jetro la, Woodline Chérie la, m wè lakay mwen m ye m avèk fanmi m, zanmi m. Lè m nan tounaj ansanm avèk tout ekip lan, mwen santi m mwen alèz, paske tout moun yo, yo trè devwe de sa ke y ap fè an. E mwen menm tou, m panse m pral swiv yo pou ke mwen fè le meilleur. Sa w atann de pwojè sa? M atann siksè de pwojè a. Bon, m panse siksè, full siksè. Ou atann de siksè, paske se yon, bon, pou mwen se yon nouvèl vi ke ou pral antreprann. Pwojè a m atann de li de full success. Sa vle di, full success la se ke nou ap travay ansanm e n ap pote de diferans, de diferan bagay ke moun pa t janm te espere e n ap fè yo wè de nouvo de kòman ke Ayisyen lakay yo gen talan e kisa yo ka bay an tèm de meyè de yo menm. M pa ba w manti, mwen aksepte avè yo de tout mwen menm a tout kè m. Si yo t ap mande yon zanmi, yon fanmi, oswa fanatik ki gentan swiv ou deja yon sèvis, kisa l t ap ye? Kisa ke m ka di kòm sipò, kòm pou ede nou avanse? E se swiv chanèl nou an, se abòne ansanm avèk nou, like, epi pataje l pou nou. Se nan sans sa, paske m konn kijan bagay yo ye, m pa ka di m pral mande lajan. Men si tout fwa nou genyen l tou, nou ka prezante nou avèk, ede nou nan èd pa nou, nan fason ke nou kapab. Pa egzanp, ou gen dwa, si ke ou wè se kay ou ka ba nou, si ke se kòb, si ke jan ke ou kapab, n ap pran l. Men pi gwo bagay nou mande yo se like paj nou an, gade feyton nou yo, pataje l epi abòne ansanm avèk. A anbwase sa kòm yon pwojè ke ou menm tou ka tire pwofi de li menm e ke de mesaj k ap pase yo, yo sèvi nou lavi kotidyèn nou pou nou viv ansanm e tout sa n ap di yo se reyalite yo ye, w ap wè yo e w ap gen de moun ki viv de sa yo deja, gen de moun ki poko viv sa yo e yo tout tire leson de sa ke nou pral pote ba yo kòm mesaj la. Sèvis m t ap mande fanmi m, zanmi m, m t ap mande pou yo like li, pou subscribe, pou abòne a chanèl la. Avèk anpil souplès, e al gade videyo a, like paj la, pataje l pou lòt zanmi ke yo genyen swiv sa ke n ap fè de bon. Si w t ap konseye yon moun gade pwojè a, èske gen yon rezon pou sa? Rezon ke l t ap ye, se paske gen leson ki tire nan sa ke n ap fè an. Gen, paske chak sa ke mwen ekri, nou gen yon leson ke nou tire ladan l. E leson ke nou tire ladan l lan, li bon pou chak grenn moun. M te ka toujou di yon moun, al gade l, pote kòmantè pa nou, pote kritik pa nou, sa ke nou pa pè sa, sa ke nou wè ki pa byen an, nou kapab di nou sa, ekri nou, oubyen rele nou sou nimewo ke ou kapab wè k ap pase oubyen ki sou, ki nan feyton an. Rele nou epi di nou men sa ki pa bon, men sa ki pa bon pou ke nou kapab pote koreksyon. Paske yo toujou di konsa ke yon sèl moun pa ka wè, men anpil chay pa lou. Ou gen dwa wè yon bagay, mwen menm tou m pa t atann a sa. Dè ki saji ke ou vin di m, Wideline men sa ke ki pa bon, men sa ke ki merite korije, men sa ki merite fèt, ou vini ou di nou, ou di m sa, se yon fè nòmal ke m ap tande l e m ap korije l. Pou l kapab tire leson de sa ke li menm li viv, ke li pa rann kont de sa ke li fè, men anndan feyton an, l ap wè efektivman li retwouve l anndan mesaj sa yo. Mwen konseye yon moun al gade feyton sa paske le pli souvan feyton yo toujou gen anpil leson de moral, li ede w aprann, li ede w konnen kèlke bagay k ap pase nan vi kotidyèn chak grenn moun ki egziste. Wi gon rezon pou sa, pou yo aprann nan lavi, de lavi, aprann plis paske moun pa janm fin aprann nan lavi. Mèsi, se t on plezi. Mèsi.